kòman e moun yo menm yo e mande Jodi a, se pou nou pale kreyòl lang manman nou. Lè pou yo asasinen nou, se Ayisyen nou ye, m pa gen panyòl m ap pale. M pa p achte lang, e pou m pale nan lang manman m. Sa m vle jodi a, se pou m kapab di, sa k ap soti anndan m nan, sa m ap enspire a, pou m kapab di, m p ap pale espanyòl, se lang manman m pou m pale. E pou m pale Rasis twòp, bann rasis, n ap viv sou do pèp ayisyen. Si nou pa achte nan men nou, nou pa santi nou alèz. Bann kriminèl, bann asasen ke nou ye. Yon timoun 11 lane, 11 lane, 11 lane. Jodi a, se jounen entènasyonal dwa moun. Nan jounen sa a, se jodi a fè 77 lane kote Ayiti siyen konvansyon an devan Loni. Sètadi, menm dwa Dominiken genyen an, Ayisyen gen menm dwa. N ap mande diskriminasyon, rasis, Se sa ke nou bezwen. Li lè li tan pou dwa moun respekte. Dwa moun nan kontèks sa, nou se afè konfwont mare nou menm pou nou genyen. Yo tiye pitan nou, Sephora se pitan tout Ayisyen, paske li reprezante se san nou ki koule an Repiblik Dominikèn. Li lè li tan, atò, kote nou gen yon zile, zile se pou nou de, zile a pa gen mèt, zile se pou nou de, li make Ayiti, Repiblik Dominikèn. On dit l'île d'Haïti! Kisa nou di? L'île d'Haïti! L'île d'Haïti! L'île d'Haïti se divize an de peyi. Kòman zile a divize? An de peyi! Ebyen, zile a pa gen mèt. Zile a se pou nou te ye. Se pou Abinader rekonèt Ayiti se yon pèp souvren. Nou menm, nou te batay pou lendepandans, nou gen endepandans nou. Tout moun gen dwa migre pou ale nan lòt peyi. Li gon fason pou l fèt. Jounen jodi a, n ap fè Jistis pou Sephora! Jistis pou Sephora! Jistis pou Sephora! Jistis pou Sephora! Wi, wi, n ap kontinye mande jistis. Se pa sèlman pou Sephora. Nou wè depi lontan, Repiblik Dominikèn ap maltrete Ayisyen yo. Y ap fè tout kalite kadejak, kidnapin, vyole yo, kriminalite. Ebyen jodi a, menm jan, se pa sèlman migran yo yo masakre. Ebyen jodi a nou wè yon moun. Men jodi a nou vin reklame jistis, reparasyon pou pitit madanm sa ki rive pèdi lavi nan kondisyon sa. Avèk 11 an, kounye a manman an Woza bra, li pa konn ki sen pou l rele. Ebyen jodi a, nou di nou gade, nou wè Abinader ap depòte Ayisyen, fanm ansent, moun ki mal pou respire yo dekonekte, sewòm nan men yo, yo voye mouri. Konbyen Ayisyen nou gen plis ke 4 migran ki vini Wanament deja, ki mouri, yo pran yo prèske tou mouri, lè yo wè yo prèske trepase, yo voye yo vini. Ebyen jodi a, nou vin di li lè li tan, sèt fwa si Abraram te di, li sèmante sèt fwa, 77 fwa, sèt fwa fò nou jwenn jistis. Ebyen nou reklame jistis pou Sephora, nou reklame jistis pou tout, pou Jezila, nou reklame jistis pou tout Ayisyen, tout konpatriyòt nou yo, y ap maltrete, y ap depòte, lannwit kòm lajounen, sou kabann lopital, sa ki fè aksidan, sa ki mouri, sa ki fè sezaryèn. Men lòtrejou, gen yon machin nan kouri, ebyen yo tire sou machin nan, ebyen machin sa al tonbe nan rivyè, ebyen anpil Ayisyen mouri, anpil vini pye kase, men kase, senti kase. Ebyen jodi a, nou tout met vwa nou ansanm pou n reklame jistis! Jistis! Jistis pou Sephora! Jistis pou Sephora! Jistis pou Jezila! Jistis pou Jezila! Jistis pou migran yo ki mouri an! Jistis pou tout konpatriyòt nou yo! Jistis pou tout travayè y ap maltrete an.